Bonjour, bonsoir. Non pa m se Charline Charles. Mwen se yon bèl fanm k ap viv avèk yon andikap. Sa pa anpeche tou m s on pwofesyonèl nan plizyè domèn. Mwen se militant k ap defann dwa moun andikape e fanm ki kwè ke yo pa gen valè. Nan jounen entènasyonal fanm, mwen deside fè emisyon sa e fè motivasyon pou tout fanm ki panse yo dekouraje, pou tout fanm ki panse lavi fini pou yo, e sitou pou fè yon apèl a fanm ki kwè nan tèt yo pou vin pote sipò pa yo ba tout lòt fanm ki an detrès, paske nou se fanm, nou pa ka fann. Ann kole zepòl pou nou kapab avanse. Ann tande kèk nan yo k ap fè yon ti pale pandan yo menm y ap pote sipò yo pou ankouraje lòt fanm. Mwen salye tout moun, mwen menm se Donatien Harold. Mwen abite nan depatman Nòdès, pi presizeman komin Twou di Nò. Mwen se yon fi k ap viv avèk yon andikap, men sa pa anpeche m entegre tèt mwen nan sosyete a. Mwen fini lekòl klasik mwen, mwen antre nan inivèsite, mwen menm se yon nòmalyèn. E m se manman 2 pitit. Jan w ap gade m la a, mwen se manman 2 timoun. E m pa gad sa pa anpeche m entegre tèt mwen nan sosyete a. Sa pa anpeche m pataje nan konesans ke m genyen yo antanke nòmalyèn. Mwen swete tout moun k ap viv avèk yon andikap, pa kite andikap ou anpeche w entegre tèt ou nan sosyete a, paske se ou menm dabò ki pou valorize tèt ou, ki pou renmen tèt ou, ki pou antre, ki pou entegre tèt ou nan sosyete a. Pèsòn moun p ap fè l pou ou si ou menm ou pa fè premye pa a. Mèsi. Yon salitasyon espesyal a tout moun k ap swiv mwen. Non mwen se Loudide Jules, mwen se yon medsen. Nan okazyon selebrasyon Jounen Entènasyonal Dwa Fanm, mwen vle pote mesaj sa pou tout fanm Dayiti, spesyalman pou fanm ODDPH, ki se Organisation pour la Défense des Droits des Personnes Handicapées, ak fanm FONFAM, ki se Fondation des Femmes et Filles pour un Avenir Meilleur. Nou tout fanm, kèlkeswa ran sosyal nou, nivo konesans nou, metye nou, oubyen menm si n pa ta gen metye, menn si n ta gen yon andikap kèlkonk, nou gen sèvo, nou gen fòs, nou gen kouraj, nou gen kapasite pou n rive fè nan lavi nou tout sa nou gen lide fè ki bon, k ap kapab sèvi nou pou nou viv nan sosyete a e pou nou mete lajan nan pòch nou. Tankou tout moun, nou gen dwa. Dwa pou nou aprann yon metye, dwa pou n voye pitit nou lekòl, dwa pou nou travay, dwa pou nou jwenn kay pou n rete, dwa pou nou manje, dwa pou nou twouve swen lasante, elatriye. Nou pa dwe vann kò nou, ni kite pèsonn maltrete nou pou nou twouve sa nou dwe genyen pou nou viv. Nou chak, san eksepsyon, gen yon talan, yon bagay nou konn fè ki kapab ede nou avanse ak fyète e diyite. Fanm ayisyèn, sitou fanm ODDPH ak fanm FONFAM, ann aprann konnen dwa nou pandan n ap chèche dekouvri talan nou pou nou kapab pwogrese. Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Mwen menm se Jonas Fredine, mwen se enfimyè, mwen se nòmalyèn. Jodi a se 8 mas, jounen entènasyonal fanm. Mwen vin fè ti pale avèk nou sou kesyon andikap. Mwen pa yon andikape, men mwen pote sipò mwen a moun sa yo a. Yon gwoup andikape k ap viv nan komin Trou du Nord. Mezanmi, yon moun ka andikape fizikman, men mantalman li pa andikape. Moun sa yo gen dwa a ledikasyon, yo gen dwa a lasante, yo gen dwa a lamou. An nou pa voye yo jete nan sosyete a, paske yo gen plas yo. Yon moun ki andikape ka okipe nenpòt pòs, ka fè nenpòt etid nan sosyete pa nou an. An nou ankadre yo pito, pa fè yo santi yo wont. Mwen voye yon gwo gwo bout salitasyon pou moun ki te pran inisyativ sa, ki se Charline Charles, yon andikape k ap viv nan komin Trou du Nord. Mwen di w kenbe la fanm djanm, an nou fè yon lòt sosyete, an nou entegre andikape yo yon lòt fason nan peyi a. Mèsi. Nou tande sila yo ki pale a, kontrèman a anpil lòt fanm k ap viv avèk yon andikap, ki lage pou kont yo nan zòn rekile yo, kote pèsonn moun pa wè yo, moun sa yo, yo bezwen sipò tout fanm. Pa sèlman fanm, yo bezwen sipò gason yo tou. Paske menm lè n ap mande egalite, nou bezwen gason yo bò kote nou. Tout gason, ou menm k ap maltrete fanm, ou menm k ap meprize fanm ki andikape, pa kont yo gen yon defisyans. Non, menm lè yo pa t ka aprann lekòl, yo gen valè yo, yo gen potansyalite yo. Ann al chèche yo nan tout kwen, paske yo gen valè, nou dwe mete yo an valè. Kisa w ap tann pou vin sipòte nou? Donk, pou w sipòte nou, w ap gade nan tout kontak sa yo k ap pase sou ekran an, ou menm ki nan peyi Dayiti, ou menm ki nan dyaspora a, ou kapab sipòte nou. Jounen sa, anpil fanm mouri, anpil fanm pa ka deplase, anpil fanm ap soufri, anpil tifi ap vann kò yo pou yon kotèks, pou yon sandal. N ap tann ou nan Fondasyon Fanm Gen Anpil Valè. Nou bezwen sipò nan tout domèn. Ou se pwofesè, ou se doktè, ou se enfimyè, ou se yon antreprenè, nou bezwen ou. Nou bezwen sipò e fizik. Nou bezwen enèji ou. Nou bezwen ekonomi w, sitou ou menm ki nan dyaspora a, yon chèz, yon bekiy, yon materyèl adapte paske anpil fanm pa vle sòti paske yo chita yon kote. Anpil moun andikape pa ka sòti paske yo pa gon bekiy pou yo mache. Donk sa yo enpòtan pou nou. Ou menm ki vle sipòte nou e k ap vin sipòte nou, n ap tann tout sa yo nan men w. L ap enpòtan pou se ou menm, gras a ou menm, yon 8 mas ane pwochèn, gen fanm ki patisipe dèyè ekran sa. Gen fanm ki vin temwanye, di men sa yo te jwenn gras a ou menm. Alò, n ap tann ou, paske w se fanm. Bòn fèt tout gran fanm, tout bon fanm k ap vin sipòte nou. Nou renmen w.